Men pè a, kesyon m gen pou ou, ou di m ou flann anpil, èske se vre? Ah! Hein? Sa misye ap di m la a? Men yo fè m konnen pifò granmoun isit la gen bon bwa nan mouda yo. Granmoun ki pa gen bon bwa k ap. Men ou pa gen bann, ou pa gen bann. Anben se bann m pa gen la menm ki fè m di sa. Paske yo di m depi w kole ou gentan sal kò. Yo di m kole, m kole, m kole, m kole. Epi? Yo di m kole, m kole, m fwote, m fwote, m fwote. Bon, yon bal pa pati menm. Ok, lè w pa vini, kòman w santi w? M santi m vivan. Mezanmi, ou pa rele anmwey? Non. Hein? M pa janm rele anmwey. Men i dou. I bon. I bon. Oh, oh. Mezanmi. Bagay konn pa bon, papa. Men, nèg yo di m, y ap pran madanm an nan men w. Ah, nèg yo pa ka pran. Nèg isit la flannè yo ye wi. M gen. On rèd ou ye. M gen bann. Ou gen bann, ou gen bann? M gen bann pase yo. Men èske ou konn koze a, di, bon, ok, ban m yon taktik pou rive sou yon fanm pou ba yon pawòl pou tou renmen avè l? Ah wi, m ap tou pale avè l. W ap tou pale avè l, w ap di, sa w ap di? Gen de fanm ki pa pale avè w. Depi yon fanm pa pale avè w, ou pa pale avè l. Se vre? Men, èske ou jwenn yon fanm ki di, ou, m anvi taye avè w paske ou gen bèl bra? Wi, lè yon fanm di m sa, m anvi taye. Se pi byen kontan m sa. Wi, ou bay chaplèt. Ou jwe. Mezanmi, m vire deja. Epi, men ki pòz ou renmen menm? Ki pòz ou renmen? Sou vant? Anwo vant m mete touche. Epi, sèl sa. M mete touche anwo vant. E ou pa Ou pa konn bay dan krab? Lè m fin mete touche anwo vant, m mete touche anwo do. Èske ou pa konn bay dan krab? Bon, e zèpon maye tou, zèpon maye. Zèpon maye. Men yo di m, gon fanm anlè a ki te ba w yon plimen, i te blese ti pati w. Ah wi. Plimay, sa di fò fè yo raze. Ah, bon, la konsa zanman m, lè w pa gad la zanman m, fò w gade kouman m kanpe. Epi pè a, m tèlman. W ap tou ban nou wè la? Non, monchè. Lè nou tounen, lè nou tounen. Non, ou ka ban nou wè. Lè nou tounen, monchè. Men pè a, ou pa bay manti vre non. Ou ka gen ti bra epi w ap bay manti. Ah, bon, m gen gwo fanm la. Aprè granmoun nan t ap manyen yo soti kote. Granmoun nan manyen wi. Granmoun nan manyen wi, long. Men se sèl kesyon m ap mande w, fò w bat laponyèt. Non, laponyèt la fò w bat li. Fò w bat li. E pou ki lè m ap bat li? E wè nèg sa ki pase la? Ou pa konn bat li. M konn bat men e pa. Konbyen fwa w bat li? Non, talè ou sot di ou pa t bat, m wè w t ap fè koken, e m konnen tout gason bat li. Sèl mwen. Ah, bon, pou semèn nan m ap bat li, wi. Mi, Tout semèn nou ap bat LP a. Non, m ap bat li. M ap frape l. Mi, èske lè w pa vini ou pa tranble tankou krab, ou M tranble, di sa m, bon, m tranble nèt. Ou tranble? M tranble kon ase poul ki nan bal tiyo. Yo pa konn kenbe w lakay ou nan bat laponyèt? Non, monchè. Bon, ou gen taktik, ou pa gen taktik? Kòman w bat li, kòman w bat li? Kòman w bat li, w ap bat li? Wè, jwenn medam yo, wè kon medam yo pase. Wè m zongle yo, yap. Wè kara yo sote. Kara yo sote. Men èske ou pa konn woule pati devan fanm yo, ou pa konn woule yo? Non, monchè. Tankou w ap fè ti woule fè dous, wi. Oh, oh. Men mwen pè a fò, bay sa fò fè, wi. E apre sa, pè a, n ap pote yon bagay pou ou nan jou yo la. Wa pè non, n ap pote yon sipriz pou ou. Non, fò nou pote yon bagay pou ou, pè a. Èske w tande? Men, pote sipriz la pou ou tou, fò m wè si w gason, si w pa kanpe, paske w ka pa kanpe, w ap ban nou manti. Non, m pa ban nou manti. Men èske w ap bat yon LP devan nou epi w tata? M tata li la. Kòman w ap fè l? M ap bat li nèt. Si nou bezwen voye yon bagay ban m, rantre sou paj la. N ap wè nimewo a. N ap wè nimewo a. Wi, voye yon bagay ba Ton Kala. Voye yon bagay pou mwen. Kòmanse sipòte Ton Kala, nèg k ap ban nou plezi a.